Mezanmi, pyèj lage nan pwogram Biden lan, gen yon enfòmasyon ki fèk tonbe la ki fè kwè si yon Ayisyen pa vwayaje nan pwogram sa, swa ke li pa vle ou di mwens e fanmi l pa vle. Gen yon sitwayen ki fè konnen ke li gen yon zanmi l ki antre 4 moun, e moun sa li menm se TPS ke l genyen, e sa k pi di a li pa menm genyen 1000 dola sou akawont li. M pral fè nou tande voice la. Sa vle di, jan enfòmasyon an tonbe la, koze ki di gen yon minimòm kòb pou genyen sou akawont ou, pou antre yon moun, pou sipòte yon moun, se ke se yon bagay ki fo. Se pa mwen ki di l. Se enfòmasyon an, jan m di m pral fè nou tande l. M pa vle kenn moun al di, e Bikini di, ou pa bezwen gen kòb sou akawont ou pou antre moun. Se pa mwen ki di l, se enfòmasyon ke moun nan bay, ou di mwens temwanyaj ke moun nan li menm li bay ki fè ke m di sa. Ok? Avan ke m ba nou tande voice lan, ou menm si w poko abòne avèk mwen, mwen envite w fè sa kounye a, nou sou YouTube sou non. E pa bliye pataje videyo sa, like li, e konsa li prale pi lwen pou enfòme yon lòt moun. Mezanmi, e ann tande ansanm. Mwen pral dekòtike deklarasyon biwo uscis fè kote ke li di, li mansyone pa gen okenn kote nan pwogram nan ki di fòk moun gen kòb sou bank akawont yo. M resevwa anpil konplent de moun ki di konbyen kòb pou m genyen, konbyen kòb moun nan dwe genyen pou l aplike pou mwen, matant mwen di l pa ka aplike paske l pa gen kòb, tonton m di l pa ka aplike paske l pa gen kòb, konbyen kòb li ta dwe genyen pou l aplike pou mwen. Donk, e sa te fè m plèzi, lè mesye dam IFSI yo, donk yo te ale nan biwo uscis pou poze kesyon sa a, e uscis ta pral reponn pou l di, pa gen okenn kote nan pwogram nan, nan sistèm yo an, ki mansyone fòk yon moun gen yon kantite kòb pou li rantre yon moun. Si w pa t tande pati sa a nan videyo a, m ap di w li, yon moun ki genyen tps rantre plis ke 4 moun e l pa gen menm 1000 dola sou kanè l. Hum? Rantre plis ke 4 moun san l pa gen 1000 dola sou kanè l. E l pa gen rezidans pèmanant, li genyen estati l tps. E l pa gen anpil kòb sou kanè l. Donk, mwen te vle depi avan yè, okontrè, lè madam nan vin pale sa, m di men, c'est une confirmation. Ban m pale sa. Pwogram nan rive nan yon faz imanitè. Lèzetazini Damerik pran yon konsyans pou l wè ke Ayiti tou prè a, li pa posib. E sitiyasyon imanitè, ensekirite n ap viv la, yo konprann li nan tout zo yo, nan tout mwèl yo, e yo vle ede. Pwogram nan, wi, gouvènman an etabli de nòm, de prensip, de kondisyon, de tèm e kondisyon pou moun patisipe ladan l. Men, gen yon bagay Mayorkas di ki toujou enpòtan pou soulinye. Li toujou enpòtan pou soulinye lè l pale de diskresyon gouvènman an. Anpil lòt bagay ki gen pou wè ak diskresyon gouvènman an. Sa vle di, gouvènman an li menm li kab deside pou l di, moun sa a pa genyen kondisyon yo reyini. Men mwen vle, m vle l vini. M vle l vini. Gen moun k ap di moun ki gen kay yo, byen si yo di sa nan sistèm nan, lè ke ou gen asèt, e donk sistèm, amen, pwosesis ou a li mwens trennen, an bon kreyòl, men lè ou pa gen okenn asèt, donk pwosesis la, sa ka fè pwosesis la vin pi long, etid yo vin pi long. Men asèt la ede yo pou yo wè pi fasil. Donk, se sa l di nan sistèm nan, se sa m di tou. Paske lè w ap monte l, li di, monte l, paske soubmèt li, asèt lan ou genyen an, paske sa ka koz pwosesis la vin pi long si w pa mete. Ni asèt pou benefisyè la, ni asèt pou moun k ap sponsorize a egalman. Pwogram nan mezanmi, li pa mande lajan. Li pa mande ou menm k ap aplike pou zanmi an Ayiti a pou w gen kòb. Yon sèl bagay m kwè l ap mande w, vrèman, yon ti tan, ok, yon ti tan, ti dokiman ou bezwen yo, ok, pou w jwenn yo, ti dokiman e taks ou, IRS ou bezwen, si w gen ti papye kay pou fè papye kay ou, si w gen yon pou mande yon lèt de travay, bagay sa yo pa pran tan non pli. Ou just mande nan travay la, nan biwo a, pou yo fè yon lèt de travay ba ou, etc. Epi, aplike. Aplike pou tout moun. Gon bagay ke m pa vle redi sou li, men m ap di ke si mwen m nan plas ou, m ap aplike pou tout moun mwen yo, JPP. Si l p ap mande w kòb, si l p ap mande w depans, ban m di w yon bagay, m pa di w mechan, m pa di se mechanste, men si l p ap mande w depans, poukisa w oblije pè fè aplikasyon an? Poukisa w oblije pè fè l? Hein? Ban m di w yon bagay. Ou wè, si w konnen ou ka resevwa 4 moun, e ou gen 8 moun nan fanmi w, fè aplikasyon pou le 8 lan, alò yo menm ya chwazi ki 4 yo ki t antre. M di w wi, si w konnen ou gen 8 moun nan fanmi w ta renmen yo rantre, men se 4 ou kalifye pou rantre, fè aplikasyon pou tout 8 la, fè 8 aplikasyon dabò, se menm dokiman ou pral mete ladan l. Se menm dokiman ou gen yo ou pral mete pou tout 8 la. Tou fil pou tout 8 la. Epi si gen youn k ap rete, la rete. Pa jije, pa di non m ap fè pou sa, m ap kite sa. Non, fè pou tout. Fè pou tout. Gen de zanmi, de fanmi, m pa fanmi, m pa fanmi moun ou an, ni m pa fanmi w. Men, enfòmasyon rive nan zòrèy mwen. Kote ke moun yo bay moun yo de enfòmasyon, ou konnen pitit mwen, m ta renmen aplike pou ou vre wi, men e nan pwogram Biden nan, fò w gen kay pa w, pwogram sa a se pwogram se moun ki gen kay pa yo nan Etazini, fòk moun nan gen machin, fò l ap fè gwo djòb, se moun sa yo ta aplike nan pwogram nan, pitit mwen, mwen menm malere tankou m, m pa fè kòb, m pa ka aplike nan pwogram sa a. Non. Ou wè enfòmasyon w bay la, l pa vrè. Enfòmasyon sa a mande koreksyon. Li mande pou w korije l. Pa gen anyen k di nan pwogram nan fò w gen kay pa w Etazini. Pa gen anyen k di fò w gen kay pa w. Pa gen anyen k di fò w gen machin. Pa gen anyen k di fò w gen pil kòb non pli. Kiben sa a ki rantre 6 moun. Li rantre 6 moun. Konbyen kòb Kiben ap fè pou li rantre 6 moun met sou fanmi l? Li pran chans, li fè aplikasyon an, epi tout 6 moun yo, Leta deside kite yo rantre. Yèswa, e mwen t ap pale nou rezon teknik ki kapab koz dosye pa w la trennen. Men, gon dosye, gon rezon mekanik, gon rezon mekanik ke m panse ke ou menm ou ta dwe analize l byen. Analize l byen an, sistèm yo pa kontwole an kantite moun, yo kontwole an pousantaj. Yo kontwole pousantaj moun ki rantre nan chak peyi. Ok? Donk, 30 mil migran pa mwa a, e koute byen, 30 mil migran pa mwa a, li fè 25 pousan nan moun ki aplike Ayiti yo, 25 pousan nan moun ki aplike Kiba yo, 25 pousan nan moun ki abite Nikaragwa yo, 25 pousan nan moun ki aplike Venezyela yo. Tande sa byen. 25 pousan nan moun Ayiti, 25 pousan moun ki sòti Kiba, 25 pousan moun ki sòti Venezyela, 25 pousan moun ki sòti Nikaragwa, ann di l konsa. Paske mwen menm m t ap tande Mayorkas k ap eksplike, li pa pale de 7500 moun, li pale de poblasyon, li pale de popilasyon. Ok, e lè n pale de popilasyon, kontwòl la pa fèt pa grenn moun, li fèt pa pousantaj. Li fèt pa pousantaj. Donk, si l fèt pa pousantaj, ki pwen m vle fè w wè? M vle fè w wè ke moun, anpil Ayisyen nou wè pa antre yo, e pou yon bann Kiben ap rantre, bann Kiben ap rantre a reprezante 25 pousan nan sa ki aplike.